nou tout ap prale. M kontan. Junior de Boston di m weekend sa, mwen sipoze tounen lakay mwen Tati. Men Nelina Jolie. Paske y ap welcome mwen avèk gwoup Ram, avèk Mistafa Soleil. Junior de Boston. Nou pral avèk gran cheve pitit. De limenna k pral. I'm gonna be the host. Se mwen k pral fè koze nan Massachusetts. Welcome back Ti Kolòn nan hometown li. Bye bye Indiana. Non, fò w di pèfòme ou pral pèfòme, e pa ale ou prale. M ap tou ale. M ap kite Indiana. M ap tou ale. Ou pral kite Waldous? Li pral avè m, m pap kite manager m dèyè non. Oh, ok. Non, nou tout ap prale. Paske y ap welcome mwen, se yon welcome back. Oh, ok. Paske tout moun Boston ap di mwen pa gen dwa kite Boston. Kalite siksè sa, Mother Colonne sipoze rete nan town nan, town orijin ou. Yo mande m sa m al fè Indiana. Joseph, sa pa fake tete non cheri, e pa sa pa masisi k ap boure yo non. E pa fake tete non, pa gen okenn fake. Masisi atansyon, y ap. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Mezanmi. Y ap pran, y ap pran. Masisi a rale tete l mete. Masisi a bliye. Masisi TikTok pa nan rans a moun. Yo gentan bloke m pou 23 ankò la wi. Masisi fò bike full, fò pa pede ap rale tete w. Yè m t ap bay kò, m ba yon sèl van depi TikTok di m ou la pou 23. Masisi a fò l met soutyen non, tete. M gen tete natirèlman, m gen tete m fèt a tete. So Junior de Boston ki ap fè yon welcome back pou Mother Colonne Yeah, nou gen Ram, nou gen anpil bagay. Pyramid avèk gwoup Ram. Mezanmi bagay la tèlman fè m mal men Nelina Jolie, m ap gade Haitian Konpa e festival ki onore Luniz Exumé mwen sa yon ti krèk koko twofe. Bagay mwen m pap ba ou lè w tounen back. M sezi bagay sa. On festival pou plis de 25 ans pou ap onore on icône de la sorte pou ba l on ti krèk koko twofe.